Collectif des écoles publiques prises en otage vrèman dekontenanse pa rapò a 14 lekòl piblik, lise e lekòl nasyonal ki pou jiskaprezan poko kapab ouvri pòt yo pou resevwa 20 mil timoun ke Leta lage nan lari akoz de lekòl sa yo ke les déplacés de Carrefour Feuilles okipe. Deplase de Kafou Fèy yo, yo pa t ap okipe lekòl piblik yo si nou te genyen yon Leta ki responsab, ki te tande kri de detrès, ki te tande SOS ke les riverains de Carrefour Feuilles t ap lanse depi 9 mwa. Depi 9 mwa, moun Kafou Fèy te tire la sonnette d'alarme pou te di lèzotorite etabli pa kite Kafou Fèy vin tounen Lasalin, Site Solèy epi Matisan. Malerezman, Leta te inyore kri moun Kafou Fèy yo. Nou konnen rezilta a, se vyòl, yo vyole yo, yo boule kay yo, yo tiye yo. Moun ki gen chans gentan chape poul yo, yo oblije al refijye yo dans les écoles publiques. Comme cela se fait partout ailleurs, en cas de catastrophe et de calamité, ebyen, popilasyon sivil lan, li oblije refijye li dans les espaces publics. E lakay nou, donk se lekòl piblik yo. Donk, popilasyon Kafou Fèy lan, se yo menm ki nan lise yo, se yo ki nan lekòl nasyonal yo. Se pa sa yo ta renmen, men c'est dicté par les circonstances. Paske yo abandone comme un navire en pleine mer sans gouvernail, Leta santral ki ta la, ki la pou pwoteje lavi e lè byen, ebyen sanble li pa valab pou moun Kafou Fèy, moun Kafou Fèy oblije al refijye yo nan espas piblik sa yo. Sa ki pral fè ke lekòl leta yo pa ka travay, e ke se swa lise ou lekòl nasyonal. Minis lan edikasyon nasyonal la, wi, li genyen volonte pou fè lekòl an fèt ouvri. Dayè, li menm li toujou di lekòl pa ka tann. Men, un mois et demi après ouverture officielle des classes, 20 000 timoun sa yo, 14 lekòl sa yo, ebyen, yo ap di ke finalman, sanble yo fenk kare tann. Or, lekòl sa yo ki sèvi d'abri pwovizwa, l'appellation abri provisoire, li di sa l vle di a. Abri pwovizwa, sa vle di ke se pou yon ti moman. Men nou rann nou kont ke an Ayiti, tout ce qui est provisoire devient permanent. Nou rann nou kont ke abri pou yon ti tan vini yon abri pou tout tan. Donk, li pa ka konsa. 11 septanm, jodi an 3 novanm, sa fè egzakteman 1 mwa 23 jou depi ke lekòl ouvri. Nan moman m ap pale avè nou la, gen lekòl k ap konpoze pou premye kontwòl. Tandi ke 20 000 elèv ki deyò yo, yo poko kòmanse. Yo poko konn ki lè ane akademik 2023, 2024 pa yo ap kòmanse. Se vrè ke nan rankont nou gen a ministè la, e l ap gade pou l wè dans quelle mesure te kapab tire le diable par la queue pou li fè lekòl an fèt ouvri le plus tôt que possible. Men ekoute, timoun k al lekòl yo, lekòl k ap travay yo, se yon dwa ke yo genyen, lequel droit est garanti par la Constitution. Donk, lekòl yo gen dwa travay. Se nòmal pou lekòl sa yo travay. Timoun k al lekòl yo, se dwa yo pou yo al lekòl. Se garanti par la Constitution. Or, Leta, li la pou l garanti dwa a ledikasyon tout timoun. Kesyon, èske 20 000 timoun sa yo ki deyò an, yo pa gen menm dwa sa a tou? Èske 20 000 timoun ki deyò yo, èske yo pa gen menm dwa a ledikasyon sa a? Donk, nou di ke se byen domaj ke se Leta ki ap vyole dwa timoun sa yo. E lè Leta aksepte, lè Leta, ebyen, li kwaze bra l, li pa di anyen, li kite 20 000 timoun deyò, li ouvri brèch. Ou konn sa ki pase? Li ouvri brèch pou sa w te kapab rele gwosès prekòs. Ou gen 20 000 timoun deyò. Èske ou konn sa ap regle? Ebyen bon, la a, ou kapab vin jwenn kòm konsekans, 1, gwosès prekòs, depèdisyon eskolè, augmentation du taux de banditisme, la délinquance juvénile. Nou di ke lè Leta li pa di anyen pou 20 000 timoun sa yo, lè Leta li fèmen je l sou 14 lekòl piblik, lise, lekòl nasyonal, ki se pwòp lekòl pa Leta, lekòl ke Leta ta dwe nòmalman demele l kou mèt Janjak pou l fè travay. Paske Leta, li pa gen plis ke 15 a 20 pousan nan lekòl ki egziste nan peyi a. Donk, si ou gen ant 15 a 20 pousan, 14 fèmen ladan yo, se bokou. Ò, ou pa di anyen. Donk, ou ouvri lavwa pou, jan nou te di l lan, la disparite, la diskriminasyon, ou ouvri lavwa pou le favoritisme, ou ouvri lavwa, ebyen, pou inegalite. E yon Leta, ou pa kapab ap ankouraje le clivage social, sètadi diskriminasyon, separasyon, fragmantasyon au sein de la société. Nou di non, le collectif des écoles publiques prises en otage, CEPPO, kondane cette attitude de je m'en foutisme, de manfouben de Leta santral. Nou di ke ministè edikasyon nasyonal, fòk li mete l avèk Leta santral. Wi, pou ke yo kapab chèche konnen sa ONG yo ap regle. Nou felisite yo, nou remèsye yo pou èd ke yo bay nan lekòl yo. Men nou di, c'est une aide à double tranchant. Si li gen yon pòte pozitiv, quelque peu positive, pou les déplacés, paske kote yo ye an, yo an difikilte, ce sont des laissés pour compte. Donk, Leta, li fayi a misyon l quelque peu. Si je peux bémoliser, CAS entèvenu, c'est tant mieux, la mairie e FAES, nou felisite yo. Men, les autres partenaires, les ONG, ki ap bay yon èd pa kongout, nou di, yo ede un peu, men quelque part, quelque peu, ça dérange. Kisa ki deranje? 20 000 timoun sa yo, ou bloke yo. Paske lè w kreye anplwa, ou bay travay anndan lekòl yo, se di ou di moun yo pa ale. Se di ou di moun yo rete. Nou pa vin mande pou yo mete, sètadi pou yo chase moun yo deyò de n'importe quelle façon, paske se de moun ki viktim de lensekirite. Donk, Leta, li gen pou l mete l avèk ministè edikasyon nasyonal, Leta santral, pou l mete l avèk ministè edikasyon nasyonal, pou l mete l avèk ONG yo. Èd ONG ap bay lan, ke yo kapab konpile yo, ke yo tout met tèt yo ansanm, pou yo bay yon montan sibstansyèl aux riverains de Carrefour Feuilles, pou Leta arive sekirize espas kote ke rivren de Kafou Fèy yo ye, pou ke yo kapab retounen lakay yo. N ap mande moun Kafou Fèy, sekwe nou, paske se pitit pa nou ki pa ka al lekòl. N ap mande sosyete an, sekwe nou, paske se pitit pa nou ki pa ka al lekòl. Lòt timoun al lekòl, moun ki nan kan yo al mennen pitit yo lekòl. Fò n sekwe nou, fò nou pran lari an pou nou al revandike dwa nou. Se pa yon favè ke Leta fè nou. Edikasyon ke li dwe ba nou an, nou peye pou sa, atravè taks ke nou peye. Donk, sa vle di ke nou peye taks, nou pa jwenn sèvis, fò n al mande Leta kont, fò Leta rann nou kont, fò l kapab di nou poukisa ki fè ke nou pa kapab jwenn sèvis. Pèp Kafoufèy, mwen fè apèl avè nou, Collectif des écoles publiques prises en otage, CEPPO, mande nou pou nou al mande Leta santral, pou nou al mande primati, pou nou al mande Premye minis Ariel Henry, kisa ki pwoblèm li genyen avèk 14 lekòl piblik yo, lè tout moun konnen lekòl piblik, Leta konstwi yo pou kouch vilnerab, pou kouch defavorize, ò se yo ki nan lari. Se 20 000 timoun sa yo nan lari. Yo pa kapab al nan kolèj X, yo pa kapab al nan kolèj Y, ki se de zekòl prive. Se nan lise a yo ye, se nan lekòl nasyonal yo ye. Fòk yo retounen nan lise yo, fòk yo retounen nan lekòl nasyonal yo. E lè yo retounen, ministè la li menm, l ap genyen pou ke li fè le netwayaj nesesè, lasپèsyon, sètadi, e ke pou ke kapab mete lekòl sa yo an eta de fonksyònman pou elèv yo retounen lakay yo, paske lakay se lakay, se lakay nou byen, nou pa prale deyò. Mèsi. An liy, maten an, mwen menm mwen se Bertrand Josué, mwen se paran elèv Anténor Firmin. Maten an, m santi mwen endinye lefètke pou m vin la a, pou mwen vin wè se paran, se elèv ki vin ap mande Leta lekòl, k ap mande Leta pou ouvri lekòl pou timoun yo. Alòske nou konnen byen, menm jan elèv la sot di ke nan konstitisyon an bay Leta dwa pou l mete lekòl gratis pou tout timoun nan peyi a. E mwen menm m santi ke sa fè m mal lè m ap gade si otrefwa n ap kritike ansyen dirijan k pase yo, e n ap kritike gen moun ki fè tout edikasyon yo sou Jean Claude Duvalier. M ap mande minis edikasyon nasyonal la, antanke li menm, si e pou l fè yon ti retwospektiv nan ministè a pou l gade, pou l wè èske avan n te gen sa. E kote minis la ap di ke lekòl pa ka tann, lekòl pa ka tann, epi minis la ouvri lekòl pou yon sèten timoun, e lè w gade w wè gen 20 mil timoun ki te deyò. Pami yo, pa m yo ladan l. Hein? Pa m yo ladan l? Se paske Leta, mwen estime ke èske gouvènman an, premye minis la, minis planifikasyon an, mesye yo te di ke yo te monte gaz, ke nou konnen ki se yon pwodui transvèsal, pou paran te kapab jwenn ti kòb pou ale nan mache, ale, yo moute gaz la 20 fwa plis. E yo te fè konnen ke kòb gaz sa a, li pwale sèvi pou edikasyon. Se ale yo pral fè lekòl, olye yo fè lekòl.